Alò, dat legliz la tèmine sa, m ap tann ou depi lè nou pa menm vini. M t ap vini, m potko vini, cheri. Men èske m pa t gentan di w m t ap vini deja? Oubyen konnen m pa renmen lè w ap fè m sa. Se pa yon pwoblèm, men apa m vini. Ou pa satisfè kanmenm? Non. Ba yo mete m dèyè nan legliz la, ou mete m dèyè. Oh! Bon, m vin dèyè w devan legliz la, ou twouve se anndan legliz la pou m t al rale w? Wi. Oh, m t ap byen kontan sa. Anndan legliz la? Wi. Ou pa t kontan ou te wè m chita bò kote m nan legliz la? Ah ben, kiyès ki pa ta renmen sa? Kijan w renmen? Ou byen dous, cheri. Ou konnen menm ke n pale, men lè m wè w la, li pi bon pou mwen. Wi, m konnen sa. Sa w te fè pandan semèn nan menm? Ou pa t sòti ak mari? Non, m pa sòti non. Ah, w ap ban m manti? Serye. Kèt mesye! E pa pitit pastè a? Shit! Jan pastè ap mache fè djòlè ke pitit li bon timoun konsa, bon moun konsa men epi anba vakabon sa l tonbe. Kèt mesye! Konnen manzè pa konn anba ki vakabon l pran la non. Shit mesye! Mesye, ou wè lavi mesye, lavi pap di w non mesye. Pa dat menm map pliye manzè pou m fè w plèk plèk non. Kyèt men! Nan la menm, m pa ka fè manzè non. Wi. Nou t al legliz la te tire m enfeksyon. Ah, ou konnen m pa ta pa priye w. Oh shit, mwen renmen sa wi. Fò ti m gade w. Ou bèl anpil bebe. Oh my God. Bebe, an palan de sa, m gon bagay pou m di w. Fò ti apwoche. Kisa bebe? Ou konnen m pa nan gwo travay, pa vre? M pale anpil avèk fanmi m yo, m pale ansanm avèk yo, m di yo fason ke m ap viv la, m pa tèlman renmen l, m anvi fè yon lòt chwa, m anvi fè yon lòt bagay. Sètadi ke m anvi marye, baby. Marye? Wi, baby, m anvi marye. Vrèman? Wi. M anvi fè fò, fò, fòme fwaye pa m avè w, cheri. Èske m sa fè? M pa anvi viv lwen w ankò. M anvi fè yon sèl avè w. Mwen ti jan gen dout, m pa kwè. Konsa, cheri. Marye ou di wi? Wi, baby. Cheri, si w kwè m manti, baby, m pral mouri tou, cheri. Baby. M ap asepte wi, men m gen 10 kondisyon cheri. Kòman sa cheri? 10 kondisyon? Kondisyon. Èske w prè pou kondisyon? Wi cheri, pa gen pwoblèm. Ok cheri. Wi. Premye kondisyon an, fò w ta tou vin legliz la pou fè konesans ak pastè pou w ka konvèti. Ok. Dezyèm kondisyon an, chak dimanch fòk nou ta legliz, epi chak jedi etid. Pa gen pwoblèm baby. Twazyèm kondisyon, ti mayo blòdè sa yo m wè a ti pantalon skinny sa yo, ou mèt kòmanse boule yo wi. Boule yo cheri? Wi. Oh ou pa wè cheri, jan pantalon sa fè m byen cheri wap di m boule yo, ou genlè pa wè baby oh. Katriyèm kondisyon. Afè met pantalon sa yo detanzantan wap rale fouk ou moute a, m pa ladan yo. Men cheri m pa rale l moute, ou genlè pa wè, li nòmal sou mwen cheri, ou genlè pa wè. Bon. Senkyèm kondisyon, Sòm 119 fòk ou konnen l pa kè. Apre n fin marye, chak swa pou n medite sou li. Sòm 119, kòman? M pa konprann. Sizyèm kondisyon cheri. Chak premye vandredi vèy de nwi e nou pa gen dwa rate yon jou. Cheri, jan m renmen krèy, Setyèm kondisyon, cheri. Nou pral nan relasyon yon fwa pa mwa. Enben poukisa m bezwen marye la? Sizyèm kondisyon an. Fòk maryaj la baze sou Jenèz premye vèsè 28. Cheri, nou pa nan fè planin non. Sètadi? Chache konprann. Ok. Nevyèm kondisyon, cheri. Afè bagay al nan pisin, pwogram avèk pil zanmi. Apre maryaj la gade koupe m sa sèk. Eben, jan m renmen pwogram, w a tande sòti pisin wi baby. E anfen cheri, ou wè dizyèm kondisyon an? Chak samdi m gon priyè espesyal ka pase. Oh, enben ok cheri, pou mwen lagel ak Jezi w ap marye wi. Oh, mwen ta jwenn gen sèl Jezi k ap tolere. M sezi wi. Apre yon jou se yon lòt jou. Mwen pa ta panse si se mwen. Sa son istwa ki enkwayab. Men tout zanmi m pa t janm vle kwè l. Yon bèl bebe. Yon bèl bebe. Yon bèl bebe. Ki chanje vi mwen. Ki chanje vi mwen. Ki vle rele m papi.